jan bagay yo ye la, bagay yo ekstrèmeman konplike. Kòman sa? Oh! Ou pa tande jan sa yo rele kowonaviris lan ap fè aktyalite? Li gentan nan peyi an la wi. Oh oh! Chak jou se plis ke 80 ka pa jou. Wi. Nou gen pwoblèm. Peyi a fini wi. Menm lè w tande yo di moun pa kole sou moun, mwen m prefere mouri avè w tout tan. Oh, kòman moun pa kole sou moun menm? Oh oh. Waw. Lè m bò kote w m santi m alèz. Waw. Konnen m renmen w anpil. Mwen renmen w tou wi. Ou pa fon ti bo m non. Wi la. Mezanmi. Brother pa m. Yo men, sa k pase men? Anfòm wi papa. Ah, ou pa tande yon sèl bagay k ap fè aktyalite nan lari a papa. Se kowona wi men. Se fanm vyèj yo bezwen. 18 a 30 ans. Cheri ou pa tande yon zen? Yo bezwen fanm vyèj pou yo fè trètman kowona, yo bezwen fanm vyèj de 18 a 30 ans pou yo fè trètman kowona. Oh oh. Ebyen trètman kowona sa va fèt. Yo zanmi m. Gade nan ka sa bon finalman kisa w ap fè menm? Anyen menm, gade, banm diw byen. Wè mwen menm, m deja ti grenn pam nan nan menm. Wè bagay w wè bagay m tande w ap pale la. Bon, finalman, kote, ki, nan ki, nan ki radyo w tande bagay sa? Nan tout lari? Kisa? Bon, ou konnen mwen, mwen a madanm mwen menm, nou nan konfinman bwòdè, m pa prèske sòti menm. Men ok papa, dakò. Kèt mesye, bagay sa bay anpil pwoblèm vre men. Bon a kote moun pral jwenn fanm vyèj sa menm? Oh. Brother. Gad on nèg. Sa k gen la menm? Oh! Gad on nèg mesye. Sa k gen brother? Dat m pa wè w papa. Mwen konnen nan poze men. Ah. E ou vin detounen m nan stress m ye la menm. Sa k pase? M wè w kanpe la menm, ou tris bagay sa. Sa k pase menm brother? Bon papa, ou konnen sa k ap fè aktyalite papa? Fanm 18 an yo bezwen 18 a 30 an pou fè trètman pou kowona. Fè trètman pou kowona? Wi. Nou mele wi frè m. Nou mele brother, nou mele frè m. Kot nou pral jwenn bagay sa? Tan bagay m tande y ap bay bagay la papa. Oh! Men, ki bò m pral jwenn bagay sa? Fanm 18, fanm vyèj, an Ayiti. Hey! Bon, enben, nèg mouri wi. Nèg mouri. Ou gen rezon tris lan menm. Ou gen rezon tris lan brother. Salut demoiselle. Silteplè, ou ka ban m kèlke minit? Pou jis yon enfòmasyon. Vini, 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 pale silteplè, vini. Mwen alèz wi cheri, vini. Ok. Yeah. Salut. Salut. Se yon enfòmasyon nou t ap. Ou di ti dam nan la. Ti cheri, ou se yon tifi? Kòman sa, si m se yon tifi? Wi. Ou wè m sanble yon gason ou kwa? Non, eskize m, m t ap mande w si w vyèj paske gon trètman n ap chèche pou kowona, se fanm vyèj nou bezwen. An? Fanm vyèj nou bezwen? Se sa nou tout ap pran wi. Pa gen istwa.